De tanzantan, yon gwoup de Ayisyen nan Washington rankontre pou yon moman de detant e de rekreyasyon. Pwogram sa a òganize pa AHP, Association des Haïtiens Professionnels ki nan dyaspora a. Se yon aktivite nou fè pou ke jèn pwofesyonèl yo rankontre apre yon semèn de travay e atravè rankont sa a nou kreye yon espas kote ke nou envite des intervenants, yon moun ki ta vin pale de yon sijè detèmine e pou prezante yon segman sou yon pwoblèm ke petèt kominote a ap konfwonte, sou yon sijè byen detèmine, gen dwa se imigrasyon pa egzanp, gen dwa se nou ta renmen jwenn yon fason pou nou devlope kapasite nou nan mentoring. Se yon òganizasyon ki fòme depi 2004 ak misyon pou devlopman pwofesyonèl de Ayisyen nan dyaspora a. Atravè devlopman pwofesyonèl sa a, nou retwouve nou nan kad pou nou fè tout sa ki gen pou pèmèt ke epanouisman nou fèt nan sans kominotè, nan sans devlopman ekonomik. Gilles Charleston se manm òganizatè gwoup sa a. Nou travay nan kontèks mete tèt nou ansanm pou nou ranfòse lyen nou, ranfòse kapasite pwofesyonèl nou. Se apati de sa ke ide kreye asosyasyon an vin fèt. Jou vandredi swa sa a, nou te rankontre nan Citadel Restaurant ki tabli li nan Silver Spring, Maryland, kote gen anpil lòt moun ki te vin prezante pwojè pa yo ke yo genyen pou kominote a. Nou te rankontre avèk Paper Pam. Se yon papye ki fèt avèk banbou, 100% virgin wood. Li genyen 430 fèy ladan l, li òganik. Epi nou gen manifakti nou ki pwodui papye a pou nou depi Lachin, Qingdao. E nou rantre ansanm avè l Ozetazini. M rele Walls Estime, men depi lè m pati m kite peyi Dayiti, mwen pèdi aksan egi an, e yo rele m Walls Estime, se konsa moun yo rele m. E sa ki pi bon nan papye sa, ou konnen gen papye w ap sèvi ansanm avè yo, ou wè papye a manke ekilib, li sanble yon eponj. E papye sa si w ap gade l, m ka ouvè sa pou ou, kòm yon modèl pou moun yo kapab gade sa m ap di a. W ap gade papye a konsa, li genyen 430 fèy ladan l, li double tou. Sa vle di se yon papye lè w fin sèvi ansanm avè l, ou gen dwa pran papye sa ou fin fè sa w ap fin fè ansanm avè l la, ou lage l nan twalèt la, li flòch rapid epi li pa gen pyès kontaminasyon sou anviwònman non plis tou. Si w bezwen pwodui a, w ap jwenn li nan makèt yo, nou nan 39 makèt aktyèlman kounye a la nan DMV a. Epi tou, sou Walmart w ap jwenn pwodui a, sou TikTok w ap jwenn pwodui a, sou Amazon w ap jwenn pwodui a tou. Chak ane, AHP òganize yon gala ki genyen pou deviz pou fokalize angajman dyaspora a avèk non sèlman pwofesyonèl ann Ayiti, men isi Ozetazini. Pou plis detay, w ap jwenn AHP sou tout platfòm dijital yo, notamman Instagram, TikTok and Facebook. Jean Michel, Musique Sans Frontières, Washington.